Welcome to Steven Backyard Garden and More. Jodi a nou pote yon dezyèm pati pou ou nan videyo kote nou te vin ba w yon tou lakay makomè Rosie. Kounye a nou pral kòmanse ba w dezyèm pati a. Tou la nan dezyèm pati la nan raised bed sa mezanmi. Nou wè longè li? Se pa ti raised bed. Makomè travay anpil, mari l travay anpil e l gen èd pitit li tou. Makomè nou pral kòmanse nan depi la nan kòmansman ansanm avè w. Sa li menm li se bazilik, sa se chou. Nou wè gwosè yon chou? M gen plizyè pye chou la tou wi ki tout dèyè la yo tou. Wi. Men m gen ten atè a la tou. M gen pye gonbo, gen kèk gonbo m keyi deja, tomat, flè. Men tomat yo mezanmi. E pa jwèt bagay ki la non. Piman, pye piman, m gen piman k ap donnen. Ban m antre la, ban m antre la makomè pou m montre yo chou yo. Mezanmi nou wè chou yo anndan la. Nou gen yon seri de gwo tèt chou. Wi, chou yo kòmanse ponmen makomè. Nou wè kalalou la, tomat, konkonm dèyè a la. Jomou. Jomou. M keyi plizyè konkonm deja. Tomat, m gen yon pakèt bagay m gen nan jaden an. Makomè, gade tomat yo, nou wè wotè yo? Epi oh, gade jan makomè, gade jan yo fè yon, m ka di yon trellis. Ou wè jan yo fè li, pou tomat la ka gen kote pou l monte. Wi, m gen mayi. Gen mayi la, epi la se yon pye pè. Yo gen nan mitan la. Yo gen anpil tomat la. Gen jomou la. Yo gen mayi. Gade wotè pye mayi yo. Nou wè wotè pye mayi yo? M gen pye yanm tou wi makomè. Yo gen yanm. Men fèy yanm nan. Ban m wè fèy yanm nan makomè. Wè, men makomè ap montre fèy yanm nan. Nou wè yanm nan? Li sot, wè, men fèy yanm nan. Nou wè li? Men kote l sòti. Lè w di l sòti makomè. Wi, li sot jis dèyè la. Li sot jis dèyè, pa dèyè la. Li monte. Lè fini la gen pye gonbo. Wi, m keyi kèk grenn gonbo deja. Li gentan keyi ladan yo. Wi. M gen yon piman mov la wi kote m te gen. Epi gen yon piman mov la. Se pa jwèt bagay ki la non. M te gen yon piman mov la. Sa se pa jwèt bagay ki la. Gade piman. Ti piman zwazo. Ti piman zwazo. Se pa jwèt jaden non. Wi. Sa e ti berejèn vè la makomè m tap. Oh ti berejèn vè la men ni. Men youn ap pouse. Sa e menm li menm nan toujou. Sa son ti berejèn vè. Ya. Men yo la. M gen zoukini. Men zoukini. Zoukini an, men. N ap vin montre w la. Wè zoukini. Men yo la, y ap fleri. Zoukini k ap fleri. Tomat, piman. Mezanmi fè jaden lè fini plante bagay ou manje. Plante mezanmi. M gen la tou, wi, si w rantre dèyè a la, w ap wè joumou ki parèt pa dèyè a. Oh, w ap pale pa dèyè a, yè m wè l pase dèyè a. Ban m fin montre la, apre sa nou pral pase pa dèyè a pou n al montre w joumou ki gentan parèt. Nou wè sa e tomat yo ye ki la nan po. Tomat, piman. Mezanmi, si dèyè lakay ou pa gen ase solèy, plante bagay nan po. Nou wè mwen menm, mwen fè jaden nan po tou. Paske dèyè lakay mwen, m pa ka plante twòp bagay la, paske m gen yon pakèt pyebwa. E makomè gen anpil pyebwa dèyè la, lè l plante bagay yo dèyè a, yo pa leve. E sa fè wè li jwenn sou kote lakou l, e li fè yon gwo, yon raised bed, li plante tout bagay sa yo, lè fini li devan, gen anpil solèy, li plante anpil bagay nan po. Nou wè anpil nan po, nou wè atè. Sa vle di pa gen eskiz mezanmi. Si ou menm ou pa gen ase solèy dèyè lakay ou, plante nan po devan. Si ou nan apatman, ou nan condominium, ou rete nan townhouse, e ou ka fè jaden w nan po. Paske kounye a mezanmi, tout moun ap fè jaden. Depi ou jwenn yon kote pou plante, fè jaden. Mezanmi, m pa konn konbyen YouTube ki gen sou jaden. Tout timoun nèt, timoun 15 an, 14 an, 12 an, 8 an ap fè jaden. E m gen anpil m abòne avè yo, m ap gade timoun. Tout moun ap fè jaden, ou menm, kisa ki kanpe w ki fè w pa vle fè jaden? Ba nou montre w la. Nou pral desann avè w pou n al montre w pa dèyè jaden an, nan lòt bò a. Kote jan joumou gentan ap parèt. Sa e sou kote lakou a. N ap desann avè w la. Gen konkonm k ap grandi la. Gade gen konkonm. Nou wè konkonm k ap grandi la. Anpil konkonm makomè keyi deja. Gen yon ti joumou la. Wè, gade men joumou. Nou wè joumou? Men yon lòt ankò makomè. Men yon lòt la. Oh, makomè se butternut squash la wi. Mezanmi, m te gon videyo m te fè kote m te fè yon soup avèk butternut squash. Si w poko wè l, al gade l, makomè genyen l la. Wi, patat atè a la. Makomè gen patat tout atè a la. Nou wè yo? Sa se nan lòt bò kote raised bed li fè a. Ban m avanse pou nou ka wè l. Nou wè? Tout nèt, gade. Nou wè yo? Kounye a makomè. Sa e vwazen m e tankou e fanmi. Sa se vwazen li, e tankou e fanmi l, pa gen pwoblèm la. E yo menm lè yo pandye sou bò ka vwazen an. Men fò fèt atansyon, gen vwazen. Ou gen dwa pa janm manje anyen la. Men makomè gen yon bon vwazen, depi yo wè bagay yo bon, yo menm ankò vin di l yo bon. Hola, Yadira. Makomè ap lage espanyòl la wi, l ap di, hola, hola, amigo. Mezanmi, fò nou ka habla tou wi. Nou konnen chyen yo wè nou y ap jape. Ou wè yon bèl pye legim yo genyen la, makomè. Ban m wè. On bèl pye zepina. Ou gade yon bèl pye zepina. Èske yo manje l, yo konn sa l ye? Yo pa menm manje l. Men yo gon mant la. Wi, yo gen. Èske yo ka pa konnen l? Yo gon pakèt bagay tou. Oh, gen chou yo tout la tou. Wi, ban m wè. Chou yo parèt tout la tou. Wi, makomè. Nou pa wè? Nou pa wè chou yo la? Oh, makomè, sa sa ye, sa se, oh, kalalou. Nou wè kalalou yo kote yo sòti nan fence lan? Ya, m gen tout kote. Lè fi gade marigold la, mezanmi, marigold la, non sèlman li bèl la nan jaden an, lè fini tou li bon tou. Marigold la, sant li ap enpeche mayengwen, yon seri de bèt. Sant li ap fè pa vin manje jaden nou. Plante marigold, oh, mwen gon ten la. Wi, m gen ten la, makomè gen ten la tou. M gen kaktis ki se. Yeah, yeah, a ba la kaktis la la. Wi. Rakèt la la. Rakèt. Gen epina la. E pa jwèt. Makomè gen bèl jaden la, mezanmi. Mezanmi, m ankouraje tout moun plante. Plante, plante, plante. Pa gen eskiz pou nou. Pase nan lòt bò a pou ou, makomè sot di nou. Kisa sa, kisa, tout sa ki nan ran sa la. Wi. Kounye a nou pral nan pati sa, makomè. Oh, makomè, ou pa t filme sa, non? Bon, nou vire la. Koupye la tou, wi, bon legim koupye, bon legim. Oh, oh. La wi, ou wè makomè. Makomè gen koupye. Epi sa se yon zaboka. Sa se yon zaboka k la. Gade tomat la. Tomat li gen la, makomè. Tout sa yo se tomat ki la. Sa se yon pye fwi. Sa se yon pye fwi li ye. Wi. Ki la. Lè fini nou gen pye flè la. Nou gen pye sagou. Wi, lè fini men gen tomat la ankò. Wi. Makomè mwen gen yon pye tomat la ankò. Tomat, piman. Bon, mezanmi, gade yon seri. Mezanmi, gade yon seri de gwo grenn piman. Wow! Mezanmi. Grenn piman sa yo pa di liv. Te gon piman la, li te rive atè a la. Nou tande, moutre makomè, moutre moun, abone yo makomè kote. Ou wè piman sa, li te la, li te rive atè a la. Li te gwo, li te long. M pa ko wè piman gwo konsa non. M te jwenn yon pakèt piman ladan l makomè. Men gwosè piman yo, men longè yo te. Sa se yon pye papay? On pye papay ki la. M gen piman bouk ladan l. Piman bouk la. Epi m gen jenjanm ladan l tou. Mwen menm m fè companion garden. Sa se pye pòmdetè tou. Sa se yon pye pòmdetè. Epi ou gen an lalwa. Kounye a nou pral la. Sa se rakèt ki la. Tomat. Tomat. Tomat, tomat, tomat. Tomat byen chè. Mezanmi, e pa jwèt gwo grenn tomat, non. Epi lè w manje kay ou plante, yo pi an sante tou, eh. Gade, e pa jwèt tomat, non. Ban m rale sa la. E pa jwèt tomat k anndan la, non. Wi. Sa se yon pye pòm ki la, makomè? Wi, yon pye pòm ki la. Sa se yon pye pòm. Ou wè sa, men gen jenjanm ladan, epi ou wè gwosè Sa se yon tomat, sa se jenjanm. Mezanmi, makomè vle ankouraje nou fè companion garden. Companion garden, sa vle di nan sèl po a, ou ka plante 3, 4 diferan bagay. Nou wè l montre nou la. Ou, gad longè piman. Ou wè longè piman sa nan ti pye, nan ti bokit piti sa, ou wè longè l? Gad longè piman. Mezanmi. Wow. Ebyen nou pral fè bak. Mezanmi, nou vle montre w jaden ankò. Mezanmi, wè a, tande ak wè se de. Se la pou nou t ap viv sa a de zye nou. Menm lè n ap wè l nan videyo yo, wi. Nan videyo yo, y ap bèl, wi. Men se ak de zye nou pou nou ta wè, mezanmi. La makomè gen de pye fwi la. Pye pitch. Pi bon feeling ki gen nan fè jaden ankò makomè, e lè ou wè w ap fè manje, Epi ou bezwen tomat, ou bezwen zonyon, ou bezwen lay, ou bezwen powo, ou bezwen ten, piman, w al nan jaden, w al pran yo, epi ou pran yo fresh. Oh my God. Pi bon feeling ki te ka genyen. Oh, bon feeling konsa. Epi lè w manje bagay sa yo, w ap wè yo gen diferan gou avèk sa w achte nan store. Mezanmi, si nou ta mande nou laj makomè m, nou p ap ka di m ni. Tèlman l fre, tèlman l jèn, depi l vini, e konsa, jan w wè m te di nou pou sè Ketty a, e menm jan, depi lè m te konnen l m wè l ye, lè w fè jaden, li retire strès. Wi, jaden. Paske menm lè w fè jaden, tout jaden sa yo makomè gen la, lè fredi li pral mete tout po sa yo nan garaj li. Lè fredi li toujou al ba yo ti tchèk, sa kenbe kè w kontan menm lè sezon fredi a wi. Ou pral tcheke jaden an. Tankou e ti bebe m te kè jaden m makomè. Men makomè, ou konnen gen moun ki fè jaden li pa reyisi ladan l, ou konn poutèt kisa? Paske jaden an lè w gen li tankou se yon timoun li ye. Depi jaden an ou pa ba l love, jaden an li menm, li gentan santi ke w pa renmen l, li p ap grandi. Jaden grandi kote gen love. Depi w renmen jaden an, li santi sa l ap ba w love. Anvan m al dòmi, m konn di bye garden, epi m bo jaden m fè mwa, mwa, m renmen nou jaden. Good night. Timoun yo konn di oh manmi, ou pale tankou yon moun ki pèdi tèt ou. Bon m renmen jaden m twòp. Enben e sa l ye wi, jaden an fò w ba l lanmou. M konn leve 1 è di maten, 2 zè di maten m ap vizite jaden m. M te gon jaden an 2020. Mezanmi makomè, jaden an te bon! Anpil tomat, anpil piman makomè, tout bagay m bezwen m al nan jaden an m al pran. Lè m ap fè salad, Patrick menm konn di, manmi mete moringa nan salad la wi paske l bon anpil. Oh my God! M jwenn konkonm, m jwenn tout bagay nan jaden yo pou m te fè salad. Lanpwen pi bon feeling konsa. M ankouraje nou tout plante. Lè nou plante, nou kòmanse rekòlte, n ap wè sa m te di a. Amen. Jaden se pi bon bagay. Wi. Nou di Bondye mèsi makomè pou tou sa ke ou ba nou nan jaden an. Nou santi nou kontan, nou santi nou rejwi. Lè nou gade nou wè moun ap fè jaden, men yon sèl bagay nou pa konn pou lòt peyi yo, men nou konnen nan Tennessee, nou menm bò isi a, anpil moun fè jaden, anpil Ayisyen fè jaden. E ou menm pa konn ki kote ou ye, nou ankouraje w Ayiti, whatever kote ou ye, Chili, Brezil, fè jaden. Jaden pa limite kote ou ye. Depi ou ka jwenn tè, ou ka jwenn plant lan, se fè plant, se plante. Ou wè tout plant makomè yo, li fè jaden an nan tè, men li fè anpil nan po. Tout se nan bokit yo ye. E nan bokit nou ka gade, si nou ta vle di sa ki atè yo, yo grandi tou wi. Men nan bokit yo mezanmi. Makomè ki sekrè ou ka ba moun yo genyen ki fè jaden yo leve konsa nan bokit la? Ki sekrè? Makomè e pa okenn sekrè. Se lanmou. M jis bay jaden m love, m renmen jaden m epi M pran swen jaden m, m awoze jaden m lè m la, m leve bonè m al travay, lè m la m wouze jaden m 2 fwa pa jou, m bay jaden m tè lè yo bezwen tè, e sa sèlman makomè. Alelouya! Lè m pa la m wouze yo on fwa, dèfwa Bernard konn wouze pou mwen tou. Nou tande? Avèk pitit fi m Bernardine ede m anpil anpil nan jaden an. Nou tande, pitit fi l ede l anpil, mari l ede l anpil, fè yon bèl travay, li ede l anpil. Mezanmi, jaden yon sèl moun pa ka fè l. Si se yon sèl moun ou p ap ka fè l. Si nou de a la, pitit, whatever moun ki bò kote w la ki ka ede w la, fè l ede w. Paske si se sèl ou menm k ap fè tout, w ap dekouraje. Oh, m ka pran lay moutre w wi. Wi, makomè pral montre nou lay. Li pral pran lay pou l montre nou lay. N ap montre w lòt bò jaden an. N ap montre w mezanmi, ann antre la ansanm avè w. Nou vle fè w wè jaden an nèt, mezanmi. Nou wè? N ap montre w. Men yo. N ap montre w la. Se pa ti jaden non makomè. Gen lay li te plante, li gentan te keyi lay yo, men l al pran lay yo, l ap vin avè yo. Sa yo makomè, tout se lay m keyi. Nou wè. M bay plizyè moun ladan m sèvi avè l, ou wè tout sa se lay m fouye nan jaden. Nan jaden l yo sòti. Yo òganik, yo pa gwo anpil men sa yo an sante paske yo pa gen kemiko ladan yo wè. Nou wè. Anpil li te l sèvi avè yo e li bay moun. Men rès sa l rete. Mezanmi fè jaden, fè jaden, fè jaden. E sa makomè ap ankouraje nou. Nou wè tout jaden an mezanmi mwen montre nou. Tout jaden an mezanmi nou wè l. E nou konnen abòne yo anpil moun rele m. Kilè m ap lage videyo sa yo pa ka ret tann li. Ou menm ki pa ki pa ki konn ap di ou ta vle fè jaden, men ou pa konnen si y ap grandi nan po. Men nou gen prèv la pou ou la. Ou wè la se pa di n ap di w, ou wè a zye w. Se pa ti jaden k la. Se pa ti jaden. Yo travay anpil e nou felisite yo. E nou felisite makomè Rosie, nou felisite monkonpè Bernard avèk tout pitit fi l. Kiyès? Bernadine ou Bernadège? Bernadine. Bernadine, nou felisite Bernadine tou, ki ede anpil, ki bay manman l ak papa yo kout men. E nou wè jaden an, nou sot moutre w anba tou. E kote nou sot ba w yon tou nan jaden anba raised bed la. Yo travay anpil mezanmi. Menm ou menm tou, voye yon love pou yo. Di yo good job. Di yo good job. Nou gentan moutre w de jaden ane sa. Ane pase nou te moutre w Sè Keti. Nou gentan ba w tou nan jaden Sè Keti. Kounye a nou vini ka makomè Rosie mezanmi. Nou vin ankouraje w. Mezanmi, plante, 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 plante. Makomè, nou pral mete fen nan videyo a. Nou ba w pou bay dènye mo avèk tout abòne yo. Tout sa m di nou, gade videyo a, ankouraje, plante, plante. Pa gen okenn eskiz pou nou pa plante. Nou wè mwen menm m plante lan mamit devan lakay mwen, wè. Tout sa yo la se lan bokit m plante yo, e pa atè m plante yo. M te ka plante yo tout dèyè a paske gen twòp frechè dèyè a, jaden an bezwen solèy, li bezwen dlo. E sa sèlman jaden an bezwen. Solèy, dlo, lanmou. Vide lanmou sou jaden an. Solèy, dlo, pa gen pwoblèm. Non se, pandan w ap vide lanmou sou jaden ou menm tou w ap jwenn lanmou. Paske kè w ap kontan, stress, kè w ap kontan, stress p ap gen espas li. Stress p ap gen, ou p ap jwenn kote pou l antre nan lavi w, vin mete w kouche, vin dekouraje w. Lè w fè jaden, se yon kout baton w lage sou tèt stress. Maladi p ap gen kote pou antre. Depi gen kè kontan, pa gen kote, pa gen plas pou maladi. Maladi e stress ki rale l. Se kè pa kontan, kè sere ki rale maladi, ki rale stress. Depi gen lajwa, gen lapè, yon kote, se lanmou k ap tonbe, se bon bagay, se lajwa, se lapè. Jaden pote lajwa, pote lapè, mezanmi. Makomè Rosie ankouraje nou e pou nou fè jaden, e mwen menm m ankouraje nou tou, chak jou pou nou fè jaden. Makomè Rosie, nou di mèsi a ou menm ki te ba nou tan sa, prete nou tan sa, e pou te pataje bèl jaden sa ou menm avèk monkonpè Bèna fè, avèk sipò pitit fi w Bènadin, e nou di mèsi a fanmi an ki te ba nou tou sa, tou sa, lè m di nou an, mwen menm avèk tout abòne yo, paske m konnen l pral yon benediksyon avèk yon ankourajman pou lòt abòne k ap gade yo. M di mèsi a ou menm, ke Bondye kontinye beni w, kontinye beni fwaye w, kontinye beni mari w, tout pitit ou yo, ke l kontinye ba nou sante, ba nou sipò e ba nou finans, e ba nou lanmou pou n toujou fè jaden, ke l kouvri nou, ke l kache nou, ke benediksyon mache dèyè nou, ke kay sa, jaden sa, lakou sa, fanmi sa, mwen kouvri nou avèk le sang de Jésus. Ke Bondye fè wout, ke Bondye jete gras benediksyon l sou nou. Nou di mèsi a tout moun. Makomè Rosie di babay e m di babay tou. Pa bliye, pa bliye ba makomè Rosie yon love. Men l ba nou yon love tou, ba l yon love back. E nou di mèsi avè w. Ke Bondye beni w, kache w. Rete a la paix de Dieu, san Jezi kouvri nou. Makomè Rosie fè di nou l renmen nou. Mwen renmen nou, Jezi renmen nou plis. Peace. Amen, amen. Sa se vejetab ki soti nan jaden makomè Rosie. Men berejèn, men yon pakèt ti berejèn vè la. Li ba nou, e m pral fè legim avè yo, e m ap ouvri sa yo pou m pran grenn yo pou m seche lòt ane si Dye ve, pou m ka genyen. Sa se lay, zonyon, bagay soti nan jaden makomè Rosie. Li ba nou nan piman sa, ki rele kawoulana, mezanmi. Mwen pa t genyen li, m pa konnen, m pa t sonje m te wè l nan Lowe's. E m pral fann li, m pran grenn nan pou m seche. Sa se piman ki soti. Sa se piman ki soti nan. Sa se piman ki soti nan jaden makomè Rosie. E nou pral fann li. Li ba nou wouj tou, nou pral fann yo pou nou retire grenn yo, pou nou seche, pou nou ka gen plant pou lòt ane si Dye ve. Mezanmi, fè jaden, fè jaden, plante, plante, plante. Nou wè tout foto m mete pou nou nan premye videyo a, e m ap mete pou nou nan dezyèm videyo a la. Tout sa yo se chak lè makomè Rosie al keyi bagay nan jaden an, li fè foto yo voye ban mwen. Mezanmi, plante, plante, plante. Si ou menm ou pa t ko fè jaden, e nou kwè ane sa w ap fè plan depi kounya pou lòt ane si Dye ve 2023 k ap vini, si Bondye prete nou lavi e pou ka fè jaden. Kit ou gen tè, kit ou pa gen tè, nou montre w li, ou wè l la de zye ou. Ou jan bagay yo grandi nan po. But bagay makomè Rose di yo, mezanmi, se a zye pou nou ta wè yo. Videyo avèk lè w wè l a zye w se de bagay diferan. E jaden nan po sa yo pa ka konpare menm yon jaden ki fèt atè senpleman. Tèlman bagay yo grandi.